Sa vle di, oh, men ni fout. Woy, mwen pral nan misyon ankò. Mwen rete papa, mwen pral nan misyon ankò. Wè, pastè, pastè, se Daleus. Daleus. Anhan, mwen pap ka al nan misyon ankò. E pou sa m rele w wi, pou m te di w m pap ka al nan misyon ankò. M gon difikilte k prezante la, m pap kapab al nan misyon ankò. Donk, m ap pase, lè m kwaze avè w, m a esplike w, paske m pap kapab ankò. Ebyen, pa gen danje non, pa gen danje pastè pa m. Dakò, pòte w byen. Jenny Queen, vin tande w ti tèt zen pitit. Chita non pou m ba w ti tèt zen an. Ou pa wè vwazin ki ret anlè a? Ki vwazin? Vwazin nan! M tande l pral byen pase avèk mennaj li. Mari l al nan misyon. Li pral byen pase avèk mennaj li. E kwè m tande moun sa yo levanjil yo ye pitit. Ki levanjil sa sè? Ah! Epi lè yo rete yap vin preche moun bon levanjil wap panse son bagay serye wi. Li gen mari epi levanjil epi e plezi l pral pran avèk ti mennaj ti blòdè. Jan de moun sa yo ki ka vin preche moun levanjil la, map tann li lè l vin banm levanjil. Mezanmi, sa w di m nan la? Wi sè m. Vwazin nan. Nap tann li pou l vin ban nou levanjil la. Nap tann li. Epi lè w wè mari l la la, menm soti l pap soti deyò a konn soti jan. Men yo menm sa wi. Yo menm, yo pi bon levanjil. Yo pa menm pap vin di w, konvèti, Jezi pa lwen vini. Tèt chaje wi sè m. Tèt chaje. Sezi la men sa. Ou sezi pase m? Poko janm sezi pase m depi w di m vwazin anlè a. Wi, li fin pale pitit. M pral rele demwazèl la. M pa pral nan misyon ankò. E m ap fè fason m pral rele demwazèl la pou m konn kote l ye m al kote l. Anvan m rantre lakay mwen, m ap tou pwofite fè tout bagay sa yo. M ap rele demwazèl la fò m rankontre avè l kanmenm avan si l pral nan misyon an pou l ka konn ki pou m ka konn ki desizyon l. Ban m rele l. Mwen cheri, ki kote w ye la? Woy, bò legliz la wi ke mwen ye, mwen te vin gade si legliz la ouvri. Ou pa al nan misyon ankò? Non, oh, tann mwen devan legliz la cheri, m ap vin kote w, m ap vin kote w, m ap vin kote w. Se sa m te bezwen di w, m te bezwen pale avè w. Tann mwen devan legliz la kounye a, tande cheri a. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Dakò, men m ap vini. Waw, m tou al kot manmzèl. Mesye al nan misyon mezanmi, m pral rele mennaj mwen la pou n ka byen pase. M pat ka tann moman sa. Kounya la menm men m pral byen fè l. Kounya li panse bagay yo e blag. M ba l pa m pran pa m. Cheri! Bonswa cheri, kòman w ye? Oh bebe, dat m ap rele w la a? Non men cheri mwen la wi, oh ki mirak ou rele m la ou pa la? Non bebe ou konnen l al nan misyon an wi cheri, l ale l pa la non, kote w ye la m ap tann ou kounya papi. Ebyen dakò cheri pa gen pwoblèm nan 10 minit m ap rive sou ou kounya la pa gen pwoblèm tou pre a la. Ok amor m ap tann ou te amo papi. Dakò cheri. Mwa. Mwa, dakò cheri bye bye. Bye. Hey! Mwen depi tann dat sa kounya Darius mete l la li poko janm fini pou yo pran ale la. Ale m monte ale paske tout tan sa ou fè m kanpe la m ap chèche m wè m poko janm vini ale m ta prale la sak gen la menm ankò. Sak pase? Apa non la sak pase menm ou pral nan misyon ankò? E pou sa m te bezwen monte w la cheri. Pou m konn kòman n ap fè sa, ki fason nou pral fè pou nou rankontre, pou nou fè sa nou deside pou nou fè paske m pa pral nan misyon ankò. Bon, mezanmi, bon, m gon ti difikilte la, m pa gen misyon, m pa pral. Bon, kote mwen menm, m pa t dakò pou m te rele w pou m te di w sa paske m gon ti difikilte tou. Bon, ou pa prale nan misyon ankò? Non, paske misyon an, ou konnen ke m te di w la. Ou konnen l te sòti, li te pran yon tan deyò, bon, li vin vini, se sa k koz m pa t ap al nan misyon ankò. Bon, ebyen, men kòman sa n ap fè kounye a la? Aprè misyon an, m rete kwè gon konferans k ap fèt aprè misyon an. M ap bay yon manti lakay mwen, epi m ap di m pral nan konferans lan, epi n ap fè randevou. M di m pa pral nan misyon an ankò, lè konferans lan, m ap sòti lakay mwen, m ap di m pral nan konferans nan legliz lan. Paske pastè a te di aprè misyon, gon konferans. 2 jou konferans. M ap bay manti epi m ap sòti. N ap òganize yon vandredi n ap sòti. Ebyen, m ap gad kòman m ka jere sa, paske fò nou. Ebyen, dakò cheri. Dakò. Dakò mon amour. Dakò cheri. N ap wè? Dakò bebe. Ok. Sa m ka fè la? M ka fè konferans. Gad yon moman m t ap tann Jezi! Ay! Bon, m fè yon ti ranje tèt mwen. M wè si m bon. Paske mennaj mwen pral vini. Nèg la pa t konn wè m a pantalon non. Mari m pa konn si m gen rad sa yo. M pwofite okazyon pou m fè m sexy pou mennaj mwen. Gad jan m kontan. M pral byen pase. Kiyès? Moi chérie. Ooh bebe! Sa fè lontan, sa fè lontan. Dat m pa. Vini cheri, vini, vini la bebe. Sa son moman, sa son moman inoubliyab, m pa ka bliye. Vini, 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 vini. Ay, mezanmi. M pa t ka imajine tan sa non cheri. Ay. Tèt chaje. Kote w te ye menm? Nèg la nan misyon cheri. Pou konbyen jou? Ah, m pa konn konbyen jou bebe. M pa konnen konbyen tan. Pou konbyen tan? Mezanmi bebe. Sa son moman inoubliyab. Tèt chaje. Oh, m pa ka, m ap sonje, m p ap bliye moman sa menm. Mezanmi. Pou konbyen tan mari w la pati la? M pa konnen non, Dieu te di misyon ap dire 15 jou, m pa konn konbyen tan l ap fè. Oh, aben, oh, nou pral byen pase dire semèn sa nèt. Si n ap byen pase bebe, m pa ta ka. Si w la pou kont ou, pòt la ap frape. Kyès sa cheri? Apre mwen, apre mwen ou pa t gen randevou ankò? Non. E nou se vwazin cheri. Vwazin? Ban m gade pou m wè. Ah, di m byen wi. Paske w di m mari w pati pou 15 jou. Cheri, e, m pa konn kiyès sa? Oh, ou menm cheri? Wi. Talè, m ap ranje yon bagay. Cheri, fè rapid. Cheri, fè vit. Fè rapid cheri. Gad si w wè si w te ka antre anba kabann nan. Cheri, cheri, cheri. Cheri, talè, talè, talè. Vini, vini, vini cheri. M gon ide, m gon ide. Vini, vini, vini cheri. Kanpe dèyè m nan wi bebe. M ap vini wi cheri. M ap tann ou. M ap vini. Cheri ou pa bezwen kite cheri. Kisa w ap fè la konsa? E dra yo m ap kase bebe. E dra m ap kase wi.